Moun mwen yo, depi nou wè siyn sa yo lakay nou oubyen sou yon moun nan antouraj nou, anpil chans pou se yon stroke n ap fè oubyen moun nan ap fè. Kouri ale lopital oubyen rele anbilans. Ann gade avè m. Mesye dam, m ap raple nou ke depi nou annafè a stroke, pa gen chita gade. Se aji vit. Pou sa, yo gwoupe sin dalèt ki pi kouran yo an vit. Nou gen V a pou vizaj k ap defòme. Pa egzanp, bouch moun nan ka ap vire yon bò. Dezyèmman, nou gen I a pou enkapasite pou li leve 2 bra li, 2 pye li. Oubyen, li gen yon bra l pa ka leve, yon pye l pa ka leve, oubyen li santi yo lou. Twazyèmman, nou genyen T a pou trouble de la parole. Moun nan gen difikilte pou l pale, lang ni lou, nou pa ka rive konprann sa l ap di oubyen li menm tou li pa ka konprann sa n ap di. Gen lòt siyn tou ke nou ka ap siveye. Si moun nan di nou soudènman ke li pa wè byen, li wè flou, soudènman li di nou ke li gen gwo tèt fè mal, li gen tèt vire, li santi l pral tonbe, li santi l ap pèdi ekilib, li santi l ap pèdi konesans, se siyn tou ki ka mete nou sou pis ke moun nan ap fè yon stroke. Chak 2 segonn nan mond lan, yon moun frape pa stroke. Mezanmi, ann note vit, ann pa bliye vit, ann aji vit pou nou ka sove tèt nou e sove pwòch nou. Pou plis moun ka jwenn enfòmasyon sa yo, pa neglije pataje videyo sa. Epi kontinye jere sante nou.